Bonswa timoun, kòman nou ye? Jan m toujou di nou, sou chanèl sa, nou pa fè nouvèl. M al chache nouvèl pote ba nou. Donk, videyo m pote jounen jodi an pou nou, se yon bagay ki pase nan New Mexico. New Mexico se yon state nan USA, nan sidwès USA. Donk, jan n ap gade nan videyo sa, se 2 timoun, 2 frè, youn 7 an, 9 an. Men nou kapab wè kòman, ki ras yo ye. Donk, timoun sa yo te genyen yon pistolè nan men yo. Premyèman, se pi gran an, jan n ap gade nan videyo a, ki te gen pistolè a nan men l, pi piti an pran l. Men pistolè n ap gade a, se pa yon pistolè jwèt non, se yon pistolè ki tire bal nòmal. Bal nòmal, men polis yo te ase pasyan. Yo te ase pasyan pou yo te pale, pou yo te ka jere sitiyasyon an, pou yo te ka metrize yo jiskaske, jan n ap gade nan videyo a, yo ta rive pran zam nan nan men yo. Wè yo minote yo. Donk, rès, nou pa jwenn rès bagay, si y al avè yo, sa y al fè, si y al pale, si yo lage yo, paske nou pa konn kòman tou yo te fè rive kapab genyen pistolè sa nan men yo. Donk, sa ki te vin rive ki fè bagay sa viral, se lefèt ke te gen yon sitiyasyon similè konsa ki te pase Ozetazini, men se te yon nwa ki rele Tamir Rice. Tamir Rice, jan n ap gade nan videyo sa, se te yon jenn ti gason de 12 an ki t ap jwe nan yon pak. Li te gen yon zam, men zam pa l la, se te yon pistolè an jwèt. Bay an plastik, lòt la yo, se te yon pistolè tout bon kote si timoun yo pran dispatch k ap tire moun nòmalman. Men, se yon bagay ki fè gwo tole, gwo polemik, paske yo wè jan polis yo ase pasyan jiskaske yo pale, y arive dezame lòt timoun yo. Li menm yo pa t ba l chans sa. Mwen menm, jan m di nou an, m pa fè nouvèl, se sèlman pran m pran, m pa ka fouye bouch mwen twòp nan seri de bagay. Pa vin pale si se bagay ras. Avèk si se pa, m pa konnen. M jis pran, m chèche l pote.